Rezon ki fè Bondye mete Adan e Èv deyò nan jaden Dedenn. Nou tout konnen ke lè Bondye ba nou yon bagay, li ba nou l, li ba nou l nèt, men se pa pou jaden Dedenn. Li oblije gentan kouri mete Adan deyò. Lè l fin mete Adan avèk Èv deyò, li pran de zanj cheriben, li mete toupatou nan jaden Dedenn, avèk gwo koulin nan men yo, anj sa yo ap gwonde tout lajounen, tout lannwit, pou moun pa apwoche bò jaden Dedenn. Se sa li rakonte nan Jenèz 3, vèsè 24 la. Li mete zanj sa yo, gwo dragon sa yo, pou moun pa avanse. Poukisa? Paske si Adan avèk Èv te gentan al manje lòt pyebwa ki te nan jaden Dedenn nan, pyebwa lavi a, yo t ap viv pou toutan, yo pa t ap janm mouri ankò. Imajine w moun k ap fè enteresan, k ap fè anpil gwo kòlè, k ap fè anpil move bagay sou latè. Si yo gen yon lè yo pa t ap janm ka mouri ankò, kisa moun sa yo t ap devni? Yo t ap devni gwo Satan. Se ke t ap pral gen gwo pwoblèm, se ke li kouri mete yo deyò pou gen yon lè pou yo kapab mouri. Bondye beni w.